p ap frape non. M p ap frape. M ap just ouvè, m p ap frape. Ah! Yo, wè, e talè, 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 guys. E yo di m ke, efektivman, Steve te di m ke Vag Lavi nan area ansanm avèk Blaze One vin fè tatou, so m pa konnen, men so far se Vag Lavi sèlman m wè la. E Steve rantre, make sure ke ou fèmen sa. E brother, sa k gen la? E Maes, sa k ap fèt la? Ou poze? E Vag, e men itilize sa, itilize sa. Travay nèg yo mesye. Yo, guys, jan m di nou an, Vag Lavi, misye k ap fè desen sou kò l. Vag, sa k ap fèt brother, kòman nou ye? Sa k ap fèt Fritz, ou fè m sezi, ou fè m ap swiv. Wi. Bon, la, sa se Vag Lavi an vrè. Paske misye do touni la, epi misye ap fè desen sou kò li. Kòman nou ye menm, sa k ap fèt brother? Ou konnen nou poze la Fredly, nou vin fè kò a bèl. Ok, nou poze la. Donk, ou vin fè tatou, kote ou kòmanse, kisa k fèt deja, kisa k poko fèt? Bon, sa k fèt deja, men sa k ap frape la kounye a la. Sa ap frape. Steve, m panse ke ou ka fon ti avanse. Sa ap frape la. Pou wè la. Ou konprann? N ap frape sa la, epi apre pou n al nan lòt bò yo, ou konnen gen bò k poko manyen. M tande yo di tatou fè mal, mwen menm m wè rien n'était. Tankou e a plim nèg ap ekri sou mwen la. Jan, bon, mwen menm m gen tatou sou mwen, m konnen li fè ti boule, gen ti doulè ladan l wi. Ah, tout sa w chwazi frè m, tout pinisyon w chwazi bay tèt ou, l p ap fè w mal. Li p ap fè w mal? Non, e menm jan w ka wè, pa fi a pran yon gwo kalòt nan men mennaj li, l pa fache, epi manman l ba l yon ti tap, li kriye. Li kriye. Sa vle di pinisyon w chwazi, l pa fè w mal. Li pa fè w mal. Ki lòt tatou w gen pou fè ankò, Vag Lavi? Ah, bon, m gen pou bouke flè sa, m gen pou m mete yon po ladan l, sa se flè a san po flè. Flè a san po, sa fò mete yon po. Mete yon po flè anba flè a, pou l ka grandi. Ou p ap ekri non moun sou ou, ou p ap ekri non mennaj, non madanm. M gen non pitit mwen, non manman m bò kou m, non de pitit mwen. E on lè, pou m ta ekri non fi a sou mwen la, fò m ta konn ki fèy m pral kouvri l pi devan. Oh, sa vle di avan pou ta ekri non mennaj ou sou ou oubyen non madanm ou sou ou, fò ta tou konnen ki fèy ou pral kouvri l aprè. Pase gon bagay ki di w lavni dira le reste, men se pa tatou a k pral detèmine jan m renmen w lan. Pase gon nèg yo di m ki fè tatou mennaj li sou li a midi, mennaj li kite l a inè. Mennaj a tatou a l rete wi. Men Vag, e so, jan w di a la, se bò sa sèlman w ap fè, epi, epi, epi. N ap pouse, n ap pouse, n ap fè bò sa jodi a, epi lòt bò, n ap modifye yo. Sa vle di, tatou yo te la, e nou vin fè modifikasyon. Men misye se yon dyab li ye nan afè tatou. Se yè pandan m pase nan Didi Driving School, m wè pdg a yon bèl tatou sou li, m di, oh, sa se yon jwèt. Jan l fèt la, li di, non apa, nèg ki fè tatou sa sou mwen, m di, yo, yè m pase la, epi m di, jodi a la, fò m vin fè l. Epi m di, fò m vin fè l, paske misye bon. Epi moun nan bon, m tou wè l bon. Se menm jan m ka jwe yon kote, yon moun wè m byen jwe, m jwenn yon kontra. Misye byen travay. Ay, depi w bezwen fè tatou nan USA la, se frape byen. Patizan, kòman nou ye menn? Bay misye vag, prete misye mikwo sa. Bon pale, bon pale. Kòman, ou menm, kenbe l pou misye vag. Kenbe l pou li. Kòman ou rele menm? Lang misye lou, wi, m pa konn si l pot sèl sou lang li. Kòman ou rele, brother? Mwen Stevenson. Stevenson, ok. E konbyen tan ou gen depi w ap fè egzèsis sa a? Oh, m gen plis ke 12 an depi m ap fè tatou. Plis ke 12 an? Wi. Ok. Wi, m gen plis ke 12 an depi m ap fè tatou. M kòmanse fè tatou lè m te rete Chili. Ok, ok. Konbyen tan ou gen depi w kite Chili? Ah, kounye a la m gen yon 2 zan depi m kite Chili. Ok, e kòman sa ye makèt Chili a pa rapò a makèt isi a? Èske ou jwenn plis kliyan? Èske ou fè plis kòb? Ou konnen bagay la se tankou se yon ti rekòmanse li ye. Wi, m te gentan fè tout tip de kliyan yo deja. Ok, ok, ok. Men kounye a la se background la ki bon k ap fè m rejwenn lòt kliyan isi a kounye a ankò la. Ok, ok, ok. Ou konnen mwen tout travay yo, moun yo te konn wè sou Instagram mwen, e sa fè yo vin gen konfyans, yo di ok, ok, misye. Ok, ki paj Instagram ou? Ou ka, pandan w avè nou la, ou ka pwofite de espas sa. Paj Instagram se The Charlotte Tattoo. E TH, kreyòl pou m di la wi? Di l an kreyòl, silvouplè. Kreyòl, epi ou ka di l nan Ou ka tradui l tou. THE Charlotte Tattoo. Kòman? The Charlotte Tattoo. The Charlotte Tattoo. The Charlotte Tattoo. The a se THE. Ok. The THE. Ok. Bon, nou nan The Charlotte Tattoo, tcheke misye si w ta bezwen fè tatou, so misye fè Tattoo, yo di. anviwon 12 an e Chili. Epi jodi a la, misye bò isi a la, misye gen 2 zan depi l sou teren an, jan l di an, se pa menm makèt, se pa menm mache, dayè se pa menm kliyan yo. Men ofiyamezi, m panse ke misye, dayè li gen vag lavi, m panse misye pral gen moun. Yo di m Blezon te nan zòn nan la, m gen enpresyon misye deplase. Misye fon vire, misye fon vire pase tatou pa m nan pran tan. Ok, ok, enteresan. Men Vag, ban m mande Stevenson yon dènye kesyon. Wi. Èske sa rapòte w, paske bon, si w yon bagay w ap fè pandan anviwon 12 an, 12, 13, 14 an, sè ke hey, se. Wi. Ou konprann? Èske sa rapòte w? Wi. Ki pi gwo bagay ou reyalize pandan w ap fè sa a? Oh, e. Well, e. Ke m vin isi a fanmi m, m vin a tout, vin isi a tout fanmi m, e. You know, Ok, I understand. Ok, I got you. Ok, guys, gon remak, gon remak, gon remak m ap fè. E m panse ke n ap fè l tou. Misye ap fè tatou, misye gen plis ke 12 an depi l ap fè sa a. Gade, misye pa gen tatou sou li. E Steve, e fon ti. Non, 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 se pa serye. Se pa serye, se pa serye, se pa serye. W ap fè tout bagay sa sou mwen, w ap tchake pou m konsa w pa gon tatou. Non, non, m gon ti tatou la. M gon ti tatou la. Ti tatou. Yon moun tankou w pa pou kò ta sal. M pral plen kò a, m pral plen kò a. Ou tankou moun k ap vann yon manje k pa vle goute l. Misye pa ka tout gwo nèg sa. Mezanmi. Misye pa ka tout gwo nèg sa, men gwosè pòtray misye. Mezanmi. Men gwosè pòtray misye, men gwosè lestomak misye, men gwosè pil ponyèt misye tankou Rambo. Misye pa fè tatou. Epi pou misye pa, non, non, li pa fè sans. Non, tatou ap vini, tatou ap vini. M gen plan pou fè pòtrè grann mwen, grann mwen fè fèk mouri avan yè la. Ok. E m poko fè pòtrè grann mwen la. Wi, sa e lè l mouri, w ap fè. Non, ou konnen, ou konnen, m te gen panse fè l depi lontan. M te gen panse fè l depi lontan, se paske lòt atis, atis m ap tann nan, li poko vini toujou. Ok. Colombia misye ye. E poutèt sa, men, tatou ap vini. Ok, so sa te vrèman atire atansyon m jan m di nou guys. Non men m te sezi tou wi. So misye ap fè bagay li. Kounya la nou tounen sou vag la ui Vag, brother ou gen ou gon dènyè e konpozisyon ke ke ou fè la lap vrèman short e fòn di moun yo sa, fòn di fanatik yo sa ke lap vrèman kout. Donk ou gen dènye mizik ou an ke w sòti la. M kwè apre e N ap rantre tout, ki se te avan dènye pwojè a. Donk dènye pwojè sa la ke ki gen touch e Mikaben Nephew. E sou li nou site non misye nou pa detounen l, ke l kontinye repoze an pè. Misye pa mouri tou, se yon lejann. Wi, se yon lejann. E lejann pa janm mouri. Donk Mikaben gen touch li sou dènye pwojè w a. E raple nou non li ki se Ou pa egare. Ou pa egare, efektivman. Donk. Nou santi prezans yon lòt bagay, yon lòt vibe sou, menm lè poko gen pwomosyon fèt sou mizik sa, pa rapò avèk rantre tout la, ok, men vibe lan, ou santi ke hey, rabòday sa li kòmsi modifye, jan ke moun yo konn di yo bezwen vag lavi, kòmsi modifye rabòday yo, modifye, yeah, yeah. Bon, kounya sa m ka di, Mizik la son bèl mizik, lap fè wout li, ou konprann. E moun yo te mande pou m modifye bagay yo, m modifye l. Kounya se fanatik yo ki gen pou devwa al konsome mizik la, al sou YouTube, ou konprann. E mizik sa gentan prèske, prèske a 300 mil views la. Ok, enteresan. Yeah, sa vle di la son mizik nan 2 semèn li gentan prèske a, li gentan a 300 mil views. Sa vle di son mizik kap mache. Moun yo konsome l epi m mande pou E media yo konn tout platfòm yo nou tap mande m update m update kounya la e nou k pou update pou nou fè travay la mache nap fèl pou mizik ayisyèn nan ou konprann sa vle di son bèl mizik e mizik sa m te ka di w jan wap tande l la ou wè sa se hit summer a pou l ta ye ou konprann jan wap tande vibe lan ou wè egzanp la sa bon. Kòman sa te ye pou te fè reyalize pwojè sa avèk Mikaben? Kòman sa te ye? Kijan e kontak yo te fèt? Se ou ki te rele misye oubyen se li ki te di w hey m vle fè yon pwojè avè w vag oubyen ou te wè hey sa ap fit misye? Kòman sa te ye rapò ou menm avèk Mikaben? Bon, pou byen di w, se Mikaben ki te ban m yon kòl. Li te pase pa Roudyman Papa Chacha, m sonje sa jiskaprezan. Epi l te ban m yon kòl, e Roudyman te di men Mika, Mika rele m. Li bezwen m, kounya m wè apèl manke a. Aprè, e m vin ekri Mika, m di, e Roudyman di w bezwen m. Li di, yeah, men sa se lè m jwenn viza pou m moute isit. Epi m di l gon enstrimantal la, Li fè chwa de mwen menm sou li. Li ban m tande l, yes. Wow, that's a blessing, bro. Li ban m tande l, li di, konprann, li tande rabòday pa m yo, li wè chante m chante. Ay mwen menm, depi w wè m pale de yon sijè, m ap trete l byen. Kounye a la, lè m te vin isit la, e m al nan studio, e Mikaben ki rekòd mizik la, tout bagay. Li k fè tout bagay ladan l. M sonje lè m ap met vwa, Mikaben di, Oh, ou te ekri bagay sa yo deja? M di, non. Al enpwovize, epi Mika di, oh, misye se yon djab wi, misye ban m respè a. Epi aprè li ban m yon pati, li te vle chante sou mizik la, aprè li vin chanje ide, epi li ban m pati a pou m chante. Ok, so misye, ok. Yeah, li ekri pati sa. Epi m chante tout mizik la nèt. Misye di, yo, respè, men nou te gen pwojè videyo a. Depi lè l la. Kounye a la, li te gen yon ti enkonvenyan, li t ale Boston. Paske sa m ta pral di w, poukisa avan misye pati pou l'au-delà, ou pa t gentan fè videyo. Non, se yon videyo ki te gentan gen down, ki te bay sou li tout bagay. Ok, kiyès ki t ap reyalize l? E se Sado, menm mesye ki fè pati staff Smith, bagay sa. Ok, ok. Kounye a la, Mikaben t al Boston, l al wè pitit li, m kwè. Ok. Lè l vini, ou konprann, aprè bagay festival la, bagay li te gen pou l fè avèk Karim, avèk Vibe. Yeah, non, non, e ou pale de gran Wi, konsè, nan, kote l te, wi. Kounye a la, e li vin desede, epi m vle kontinye pwojè a nan memwa l, nan moman nou t ap fete dat de nesans li nan absans li. Ok. Ou konprann? Sa vle di la, mwen menm m di konsa, 27 jen an ki se jou l te fèt la, m chwazi ba yon respè a mizik la. Ok. E m mete mizik la an valè, e m te toujou mete l an valè, kounye a m vin plis fè moun yo wè sa Mika te ban mwen an, m pa t gade l mal. Pataje, e Steve, ou pa bezwen bouje twòp non Steve, e Steve se nouvo, ou konprann, misye nan DC Driving School, epi nou tou fè misye fè ti, e misye k di m pa k la vin nan zòn nan. Misye ka bon wè sipriz sa m sezi yon entèvyou la m jwenn m sote. M ap fè tatou a la, m pa t menm vle moun ko wè bagay, yon sipriz. Yon sipriz epi nou tou jwenn sipriz la. So Steve ou pa bezwen twò bagay non, depi w stable ou pran nou epi ou konprann nou relax. E ban m di w bagay. Pale nou de kòman Mika, mwen menm mwen viv Mika nan studio. Ok, mwen viv Mika nan studio k ap anrejistre, k ap pwodui, k ap pase li a nan bouf la, k ap mete vwa. E k ap bay ide, konprann, k ap ekri, k ap enpwovize. M viv Mika sa. Pataje eksperyans sa nan de twa minit, ou menm avèk Mika nan studio. E di nou kisa Mika ap fè, manje, bwè, pale, oubyen retire mayo, oubyen li la, m pa konnen. Di m, pataje kèk bagay avèk nou, kòman sa te ye. Mika s on nèg si l pa t mouri la, s on nèg ki tèlman ouvè a chak lè w ba l on apèl, lè w ekri l, e ou konprann, pou l enjoy avè w, m te gentan di, m p ap ba w manti, Maes, fò m fè on mizik avè w, fò nou lage on bagay ansanm, ou pa chante sou sa. Li di non, sa e kado m te vle fè w li. Mwen lè m rive nan studio a, nou bwè, ou konprann, li ka achte gwòg, m bwè gwòg mwen. Kisa, kisa, kisa nou te bwè? Kisa nou te achte? Ah, nou bwè on bagay blan, ou konnen m pale sou lang. Bwason sa te yon gwo bwason, m pa ka di l la, ou konnen m pale sou lang. Nou bwè gwòg nou, lè sa tou, e te gen chalè bato nan studio a. M ap enjoy, Mikaben ap felisite m, l ap montre, ou pa konn lè w rive yon kote, ou tèlman alèz, ou pa menm alèz. Ou alèz. Nèg la mete w nan po w, w ap fè bagay yo, ou santi w nan. So nan studio a, se te ou menm, te gen chalè bato ki te la tou nan menm moman ke nou t ap anrejistre. Ah, n ap anrejistre, ah, Mikaben ap enjoy. Li mete m nan po m, paske konsa m renmen al nan studio. Ay Mikaben ban m retande sa m di yo paske m renmen enpwovize m enpwovize. M gen dwa fin di l la Mikaben di tande l pou pou double l. Epi s on nèg li mete l li ok li fè w santi s on nèg premye fwa m ka di w m kwaze a Mikaben nou chita n ap enjoy kon tankou m te gen Premye fwa fas a fas ou kwaze a misye. Wi wi tankou m te gen dizan. Jan l ban m respè. Ki lè retrase peryòd sa pou nou. Peryòd sa se peryòd ke m te fenk vin sou teritwa la. M te vini m te vini a 3 fevriye. E nou fè bagay sa fevriye, mas, zòn avril yo. Ok, ok, zòn avril. 2022. 2022. Men akèy la te, m p ap ba w manti. Jan misye. Sètadi pwojè sa se yon pwojè ki nan studio depi avril 2022 epi ou akouche li. Wi. E jiyè, jen 2023. Wi, 27 jen 2023. Ok, ok. E se yon mizik tou pou m byen di w, lè m pral sòti l. M te gentan jwenn anpil presyon sou wout mwen, fò m di w sa. Presyon? Lè m di w presyon an, sa vle di moun k ap rele m, ou konprann, k ap di m yo, ou konnen, bon, paske m te chwazi mete mizik la nan yon sans pou m sòti l nan memwa Mika. M te jwenn apèl. Bon, si m wè lè mizik la pral sòti, lè videyo sa pral sòti zòn 27, si m pa t konn sa m ye, zòn 25, m jwenn yon apèl ki di m m p ap ka sòti mizik la. E apèl la te sòti de kiyès? Oh, li te sòti de, m te gen dwa di w de pwòch defen an, ki di m p ap ka sòti mizik la. Menm avoka, e te di si m sòti l m ap pran frap, m eksprime m. Men moun nan te eseye tande m, m pa fè pèsonalite. M di l se yon mizik, m kwè se yon bagay t ap fèt e pou te gen yon kondisyon, m kwè depi avan defen an ale, li t ap gentan ban m tout modòd sa yo, se pa pandan Poutèt, ou konnen, gon anplè w ba yon bagay, gon jan w anonse l, ou konn lèzòm fòkè. Sa vle di, moun k ap jwe nan tèt, k ap di non, sa pa ka fèt konsa, mwen m di se paske se onè e merit. M konprann tou, e m konprann kote w ye a, men pa bliye tou, gen moun ki tousuit apre defen an, te gen de seri de moun ki t ap eseye, pa egzanp, e pran de seri de pwojè, tankou videyo, oubyen bay de seri de vye tit sou YouTube, de fason pou yo ka kreye aksyon anndan yon sitiyasyon. Ok, vwala, k ap kreye aksyon anndan yon sitiyasyon. Yeah, mwen menm m pa t fè l konsa, se pa 27 jen 2023 m ta eseye sòti l. E si m te kap, si m te, si se te yon aksyon m t ap kreye anndan yon sitiyasyon, men ka t ap mouri jodi, demen m t ap fè l poutèt kisa, pou moun ka wè m, si se yon viziblite. M fè l nan non Mika, w ap wè nan fen videyo a m met yon mayo Mika, m di rest in peace. Se onè e merit. Mika pa chante sou mizik la, e m aksepte l te ekri yon pati pou mwen. Ok, ok, mwen kontinye, mwen kontinye. M aksepte l te ekri, m aksepte l te ekri yon pati pou mwen nan mizik la, m aksepte li te fè m kado yon bagay, e sa l te ban mwen, e pa tout moun ki gen chans sa. Gen moun ki te pi zanmi Mika pase m, m pa t yon zanmi pou Mika. M se yon moun ki fè konesans a Mika. Ok. Avèk gen moun ki te pi zanmi l pase m ki pa t jwenn eritaj sa pou l te mouri kite yon bagay nan men yo, san potko reyalize yon pwojè. Jiske la m konprann. Kounye a, èske nan, kòm Mika s on.